Maye bannann nan, m lote l, maye vye veritab la, m lote li. E kèlkeswa sa m jwenn nan, mwen achte l, mwen lote l. Men kounye a ou pa ka fè jan de bagay sa yo? Non, sa k fè m pa ka fè yo, m te fè yon aksidan apre 12 janvye. Sa vle di pye m te vire, kounye a gon seri trajè m pa ka fè. Men nou wè w gen anpil boutèy atè a la, ki jan boutèy sa yo fè la? Mwen menm ki sanble. Sa w sanble yo konsa, sa w fè? Kounye a, m sanble yo, m sanble yo lè m fin. Kòman nou ye? Mwen tounen avèk nou pou yon nouvèl videyo. Non pa m se Wilkens Official sou tout platfòm yo. M ap di yon gran mèsi a tout moun m wè ke travay la ap mache pou tout moun ki toujou kontinye abòne e pataje ki fè travay la kòmanse amelyore de jou an jou, paj yo ap vin pi gran ok mwen di tout moun ki fè sa yon gran mèsi e ou menm ki poko fè sa map di w m swete w fè sa paske wap premye moun kap wè videyo m lage yo lap vrèman enpòtan paske enfòmasyon map bay yo vrèman enpòtan enfòmasyon m pote pou nou jodi a Se yon dam avèk tout mari l ki genyen 5 lane y ap viv nan yon tou wòch, yon sitiyasyon difisil y ap viv nan yon tou wòch depi 5 lane. Yon dam ki gen plis ke 54 an, imajine nou yon moun ki gen 54 an k ap viv nan yon sitiyasyon difisil. M ap envite nou swiv avèk mwen, m ap tounen aprè pou plis detay. Maye, maye bannann nan, m lote l, maye vye veritab la, m lote li. E kèlkeswa sa m jwenn nan, mwen achte l, mwen lote l. Men kounye a ou pa ka fè jan de bagay sa yo? Non, sa k fè m pa ka fè yo, m te fè yon aksidan apre 12 janvye. Sa vle di pye m te vire, kounye a gon seri trajè m pa ka fè. Men nou wè w gen anpil boutèy atè a la, ki jan boutèy sa yo fè la? Mwen menm ki sanble. Sa w sanble yo konsa, sa w fè? Kounye a, m sanble yo, m sanble yo, lè m fin sanble yo, mwen fè yo fè bal. M peze yo, m al peze yo nan konpayi. Ki kote yo al peze yo menm? E, m konn ale GS, mwen ale Taba. E konbyen kòb konsa w ka rantre lè w al peze yo? Bon, sa vle di, mwen menm ki chache li a, yo pa ban m respè pou li. Paske. Moun ki achte l nan men m nan, e li menm yo bay respè paske yo peye l pi chè. Mwen menm, yo ka pran l nan men m kenenpòt 2 goud. 2 goud? Wi. Konbyen, ki pi gwo kòb lè w konn pote ou konn fè? Bon, pi gwo kòb mwen fè e 1000 dola. 1000 dola? Wi, 1000 dola. Lè sa ki kantite w pote konsa? Bon, m ka pote 18 bal oubyen m pote 20 bal. Lè sa kòman w fè pote yo menm? Bon, yo gen kontak ansanm avè mwen, yo vin pran l anba nan wout lari kote m sanble yo a. Di nou non Kònèy, kot pitit ou? M pa gen pitit. Ou pa gen pitit? Non. Men kote fanmi w menm? Bon, ou konnen depi w pa genyen, ou pa gen fanmi. E lè w genyen, ou Pòtoprens ou gen fanmi, la a ou gen fanmi. Fanmi an di konsa m pral ka Kozèt, oubyen m prale ka Pyè, oubyen m pral ka Jak. Men depi w pa gen fanmi, depi w pa genyen, ou pa gen fanmi. Di nou non, ou ta renmen soti nan espas sa kote w ap viv depi plizyè ane a? Wi, m ta renmen soti nan kote m ye a paske l pa fè m byen. Men s on sèl bagay, e Bondye, e toutan m ap priye Bondye, mwen di Bondye, li kòmanse, fò l fini kanmenm. Paske depi w mete konfyans ou nan Bondye, ou pa gen dwa pase mal. E sa mwen se prèske nan lari a la menm m pa wè kay, m pa wè anyen menm. Kote w dòmi menm? Men ni anba tou wòch sa la m dòmi. Ou ka al montre nou l? Wi. E la m ye a. E vè pita m ap. Sa vle di sa e la w dòmi? Wi, e la m dòmi. Anba tou wòch sa. Wi. Manman la kwense menm, kòman w fè rete? Epi e pa ou menm yon sèl ki la? Non, nou kwense nou. Sa vle di nou kouche nou, mwen menm mwen kouche la, misye a kouche la konsa. Tankou lè lapli a vini, lè lapli a vini, li sitèlman gen. Bon, mwen menm, sa m ta renmen prezidan fè pou mwen, paske sa k sa, li pase maten, li wè m la, li pase a midi, li wè m la, li pase aswè, li wè m la, okontrè menm lè l ap pase aswè, m tande l fè pwop, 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 sa vle di e mwen l wè la. E nou de a ki la, deswa. Mwen menm, mwen menm mesay mwen ta voye ba li, mwen ta di l konsa, e mwen menm sa m pi bezwen an, se pase pou l ta vin fè yon bagay pou mwen anba tou wòch sa, paske e la m dòmi. Alò, si w ta renmen prezidan retire w anba twou wòch sa? Retire m anba twou wòch sa, paske se yon moun mwen ye menm jan a prezidan. Ok. Ebyen, e yon mesaj pou tout entènot, tout moun ki ap gade la aktyèlman la, Madam Corneille. Bon, mwen envite kèlkeswa moun ki t ap tande e moun ki alantou tou, e m te byen kontan paske sèvitè yo te pase la pou yo te fè yon ti pale ansanm avè mwen. Mwen di Bondye mèsi, premyèman, e mwen di yo mèsi tou. Mèsi bokou. Ou pa gen yon nimewo yon moun si moun ta bezwen antre nan kontak an kontak avè w? Pa gen nimewo oubyen moun? Ou pa gen telefòn? Silvouplè, ou ka Èske ou pa gen telefòn? Non, m pa gen telefòn. Ou ka esede m nimewo, silvouplè? Mèsi. Ou pa pale mwen. Ou pa pale? Monchè, vini pale avè m. Ok. La. Ou mèt kòmanse, ou bon? Wi, m bon. Lè jou m kouche la, sou chèz la la. Gwo lajounen. Ou wè ti bout mi sa, si m pa ba bagay sa m te kouche, solèy kouche, l ap vide sou mwen. M ap mouri frèt nou pa t ap wè m la ankò, frè m yo. Pis, si Yonèl la pase maten, midi ou swa, li gen chèf ki ansanm avè l. Yo wè l, li wè moun nan kouche la. Li wè vye po sa yo la. Men si Yonèl, prezidan Repiblik Dayiti a, li wè mizè yon malere ap pase tou, li ka voye yon ti kòb, ou voye yon ti moso, dekwa fèy tòl, ou voye ban nou, ou al chache ti kote ou ban yon malere a pran. Ti kote pou l kouche, la pa plas pou moun ta kouche la, la pa plas ou. Ye la ye plas leta li ye. Se ki non, se ki jan ou rele menm? Li fè nou byen. Nou konbyen k ap viv la? Nou 2 a. Gen pitit? Ou menm ak kiyès? Avèk dam nan. Sa dam nan ye pou ou? Madanm mwen, m avè l lontan. Ok. Men ki pi move moman nou pase pandan nwit la? Mouye! Sa vle di depi lapli ap tonbe. Oh, nan letan nou ye. Ok. Raple nou non an se? Hein? Raple nou non. Durenes Aubin. Ok, Durenes. Durenes? Wi, Aubin. Aubin, ok. Vwala, Closette Corneille, Closette Corneille avèk mari l, Durenes Aubin. Se la y ap viv sou Boudon an. Vwala, mezanmi. Men kijan de moun ap viv bò yon lari, an bon twou wòch, se konsa de kretyen vivan. Vwala, se la tou lè de moun sa yo, yo menm y ap viv. Vwala, se la de moun sa yo ap viv. Se orè, se Cosette Corneille avèk Durenes Aubin, se la de moun sa yo ap viv an bon twou wòch. Vwala. Jan w ap swiv la, la se kay kote moun abite an bon twou wòch sou Boudon an. Ok mèsi tout moun ki pran pasyans ki gade videyo a e ki fè kòmantè ki abòne ki pataje ki like map di tout moun yon gran mèsi e lèw fè sa ou fèm kontan anpil ou pwouvem ke travay map fè a li enpòtan se sak fè map toujou fè tout sak posib toujou kontinye travay pou nou poum satisfè nou menm piblik mwen ap sèvi a ok. Ok m tounen map pale nou de videyo a kounya imajine nou byen mete w nan plas moun sa manman w papa w manman w gen 54 an li twouve l nan yon sitiyasyon deplorab konsa difisil konsa kòman w ap santi w Imajine w a laj moun sa yo pou yo kontinye ap pase mizè konsa. Èske bagay la ap kontinye ale konsa pou yo? Yo pa gen pitit ki pou sipòte yo, yo pa gon moun, e n ap tande dam nan byen l di w depi w pa genyen sèke ou pa gen fanmi. Sa pa yon sipriz pou nou youn, nou tout konnen sa. Depi w pa genyen sèke ou pa gen fanmi, oke. M ap di nou, sa ka rive yon moun ta vle bay sipò, men pou moman, mwen pa gon nimewo ke m ka ba ou pou sipòte yo. Men m ap fè rechèch sou sa, m ap kontinye pou m wè si w ka jwenn yon nimewo pou sipòte yo. E m ap toujou rete konfyan a tout medya k ap fè yon travay serye, yon travay kolosal ki pou rann nou menm nou rive jwenn yon seri de enfòmasyon. M ap di kredi a avèk Radyo Plezi pa m, yon gran mèsi difèt ke w gen chans pou fè nou jwenn videyo sa. Ok, paske se ou menm ki rive fè premye travay la ki koz nou ka jwenn videyo sa nou menm pou nou kontinye travay la e pou moun yo ka jwenn sipò pa yo. M ap di nou toujou al follow Radyo pa m sou YouTube, Facebook, Instagram, ok. Yon gran mèsi a tout moun. M ap di nou pa bliye, non pa m se Wilkens Official. Toujou fè sa. Toujou pa bliye abòne, like, pataje. E lè w abòne, w aktive ti klòch la. Li vrèman enpòtan. Rezon, paske lè m lage yon videyo, enfòmasyon an w bezwen l, e w se premye moun k ap wè l, e l ap vrèman enpòtan pou ou. Mwen di w yon gran mèsi. A la pwochèn pou yon nouvèl videyo. N ap jwenn Wilkens.